Sòlda fonde 11 avril 2005 e jiska no jou lè sòlda egziste. M panse si yon moun soustrè li w ap wè kantite ane lè sòlda genyen depi li egziste. Ok, men èske nou soti mizik deja oubyen èske nou gen mizik sou YouTube ou dimwens videyo? Pou le moman, nou gen yon albòm ki fin prepare e nou gen 2 mizik ki deyò. Mwen raple m mwen te voye yo tou 2 pou ou. E nou gen videyo nou trè byento. Mwen pa ka bay yon dat egzak, men trè byento, Lè Sòlda ap gen pou lage yon videyo. Ok, trè byento, 3 mwa, 6 mwa, 1 an, 2 mwa, demen si Dye ve, donk nou pa konnen, nou pa bay randevou. Mwen pa bay yon randevou, men sèlman sa m konnen, n ap lage videyo a avan ane a fini. Ok, donk nou nan mwa fevriye, nou espere ke avan ane a fini, n ap gen pou nou wè Soldat de Jésus Christ an videyo. Donk, nou sou radyo, m ap raple w ke w sou radyo Magnitude FM e anplis ou anba live paj nou ki se Kouchann Show, w ap swiv emisyon an ki se Kouchann Show. Jodi a nou gen kòm envite espesyal Marc Benjy Saintilus. E n ap pase yon ti moman avèk li pou nou konnen plis kiyès ke Marc Benjy ye. Donk, gwoup sa a ki nou te konnen lontan, Marc Benjy fè nou konnen ke li te konn plis chante pou kont li, men de nos jours li deside mennen gwoup sa ki se Les Soldats de Jésus Christ pou ke li ka, nan li menm li estime ke si li mete men l nan pat la, l ap ka fè plis travay. Donk gwoup sa, èske se sèlman gason oubyen fi, oubyen èske se yon gwoup ki, kòmsi, ki jan de gwoup, kòman, ki moun ki ladan, èske fi oubyen gason oubyen se mix li ye? Gwoup Les Soldats se yon chœur d'hommes. Sèlman gason ki chante nan li. Ok. Donk sa vle di nou, ki rezon ki fè se chwa gason sèlman nou fè? Paske se yon chœur d'hommes. Depi ou wè chœur d'hommes, m panse nan yon pakèt legliz, e yo toujou, w ap wè gen chœur d'hommes, se sèlman mesye ki chante nan li, men ou p ap jwenn genyen fi nan chœur d'hommes nan paske se gwoup gason li ye. Ok, nou konfòtab konsa? Nou santi nou byen, nou alèz konsa. Ok, donk nòmalman se pa yon diskriminasyon, se pa yon kòmsi, lè m di diskriminasyon de la part de medam yo, nou konnen mwen menm toujou bò kote fi yo, men konsa tou mwen bò kote gason yo egalman. Donk, èske li pa yon diskriminasyon oubyen gen gwoup fi apa legliz la oubyen gen gwoup gason apa, oubyen gen plizyè gwoup ki mix? Gen plizyè gwoup ki mix. Gen gwoup, m ka di jan ou wè lè sòlda sèlman gason, gen gwoup se sèlman fi, gen gwoup ki gen gason, ki gen fi. Nou menm nou chwazi fè chwa pa nou pou nou fè yon chœur d'hommes. E nan tout legliz ou pase, e mwen toujou wè sa, mwen toujou wè chœur d'hommes, e m toujou renmen lè chœur d'hommes yo ap chante. Mwen pran plezi m nan sa. Ok, nou chante a capella ou di mwens nou chante full band, jan tèm nan te kapab di l? An reyalite, nou chante a capella, men nou jwe avèk mizik tou. Men lè nou jwe avèk mizik, nou pa jwe avèk ni batri, ni gita, nou sèlman jwe avèk yon kibòd. Men nou jwe avèk mizik, nou chante a capella. Ok. Donk, jan m ap gade, ou te voye 2 mizik pou mwen. Sa vle di mizik sa yo, se mizik ki gentan fini, se pwojè fini ke yo ye oubyen nou just poko mete yo sou YouTube? Mizik sa yo, yo fini deja. Nou te pataje yo deja men yo poko sou YouTube. Men trè byento, n ap mete yo sou YouTube. E 2 mizik sa yo se Si n ap gade epi 12 janvye. Ok Bendjy, youn nan konsèy m toujou renmen bay chak moun oubyen chak envite ki vini nan Christian Show, li enpòtan pou ke nou gen mizik sou rezo sosyo yo. Paske de nos jours, rezo sosyo se yon kado, se yon opòtinite pou tout moun. E lè ke ou genyen yon gwoup ke w ap mennen oubyen ou menm kòm yon moun kòmsi k ap chante an solo, si ou sòti yon mizik, li enpòtan pou ke ou fè part de, ou fè rezo sosyo yo konnen li, lè sa a mizik la ap mache plis. E m sèten ke se yon mesaj ke nou vle fè pase. Lè sa plis moun ap tande mesaj lan e lè sa l ap bon pou gwoup lan, l ap bon pou travay ke nou ap fè a. Donk si nou egziste depi 2005. Wi, 2005. Egzakteman, depi 2005, nou an 2023, donk M panse ke kòm ou se maestwo, ou se prezidan, ou se yon kad ki vrèman enpòtan nan Les Soldats de Jésus Christ. E m konnen gen anpil nan yo ki anba live lan tou, oubyen ki branche radyo Magnitude k ap tande nou la. E pran desizyon an, mete mizik nou sou YouTube, fè mizik nou mache, itilize rezo sosyo yo paske yo ofri nou sa kòm kado. E donk, avan menm ke mwen pase mizik yo pou ke nou tande yo, Bendjee, kòman relasyon nou ye avèk legliz? Kòmsi legliz ke nou ye a, èske nou entè-legliz? Oubyen èske nou konn abitye al pèfòme nan lòt legliz? Kòmsi, èske vil ke, kote ke n ap viv la ki se Pòdepè, èske yo rekonèt nou anpil? M kapab di Les Soldats gen anpil moun ki konnen Les Soldats. E pa rapò a aktivite nou, e pa rapò a kote nou toujou al jwe, nan konsè ke nou patisipe, mwen ka di wi, anpil, anpil, anpil moun konnen Les Soldats, men atravè rezo yo, ankò ap genyen plis moun ki pral konnen gwoup Les Soldats. Ok, donk se pwomès sa ke Bendjee antan ke prezidan, antan ke maestwo gwoup la, li pwomèt nou ke nan jou oubyen nan moman k ap vini yo la, moun rezo sosyo yo na pral gen pou nou tande oubyen wè mizik oubyen wè gwoup sa ki se Les Soldats Plus nan sou rezo sosyo yo. E an nou eseye tande ansanm mizik gwoup lan ki se Les Soldats de Jésus Christ. 12 janvye se yon jou ke pèsòn pa ka.